Bandi arive antre lakay yon mesye, malgre moun yo fè tantativ pou yo kache, bandi arive vyole madanm misye devan l. Bandi arive koupe pye yon jèn fi ak kout bal. Yon lòt bò kote, gen yon jèn gason ki arive pran yon bal nan men. Nan afwontman antre polis e bandi, arive gen yon bandi ki tonbe e yon polis tonbe. Bonjou, bonswa entènot. Yo toujou di m ayisyen egoyis, men mwen di se pa vre. M kontan. Se yon reyèl plèzi pou m gen yon moun tankou w ki pa egoyis ki pral fè m jwenn yon abone anplis pou ede chèn sa grandi. Bandi kontinye ap fè ravaj nan peyi Dayiti. Kote bandi antre nan kay yon nèg, la rive vyole madanm nèg la devan nèg la. E yon lòt bò kote, ya rive dekapite pye yon jèn fi ak kout bal. E nan afwontman antre polis e bandi, yon polis arive pèdi lavi l e yon bandi tou. E yon lòt kote, yon nèg pran bal nan men. Gen imaj, gen videyo, ou pral wè ak pwòp zye w. Sa se misye k ap pran swen aprè l te fin pran bal. Apre sa, m pral fè w tande misye ki t ap esplike kòman sa te ye ak yon jounalis ki pale anglè, men misye t ap pale an kreyòl. W ap konprann tout bagay, w ap wè tout bagay. That you would like to leave Haiti. Oh, 10 000 fwa. 10,000 times, he tells me. I can't even call my mum to tell her what happened to me because she's getting older. Anfen, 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 se meyè. In the end, the way things are, it's better to leave if you can. La, se byen. Mesye gad kòman bandi pran yon pye yon bèl dam pou yo gaspiye pye bèl dam nan nan nivo sa, nèg yo mechan vre mesye, gad sa yo fè pye dam nan a kout bal. Nèg sa la ou pral tande an la ki pral fè entèvyou an, se li bandi a rive pran madanm li e vyole l devan l lan. Know what to do. They mostly kill young men. Rad pwòp, rad sal. My wife took me and hid me under the bed and covered me with piles of clothes. Li menm kote a tou. And my nephew was hiding in the wardrobe. Soon the gunmen were in his house. When his nephew ran from his hiding place, they chased him and killed him. Men sa ki pi fè m grav lan se paske yo. What hurts me the most is that when I was under the bed, I couldn't see, but I could hear the men raping my wife. Nèg yo ap vyole madanm mwen epi mwen pa ka. They were raping her, and I was under the bed, and I could say nothing. There are things you would never wish on anyone, he says. His wife is now pregnant, and they don't know if he is the father. Si w ap gade byen, entènot mwen yo, w ap wè gon kote misye anvi esplike bagay la, men pou jan bagay la efreyan, pou jan bagay la trakasan, misye arive yon kote li kriye. Paske gen de bagay ou wè devan zye w mesye, se yon sikatris li ye. Paske ou konn sa ki lanmou pou e yon fi, pou moun nan renmen l, pou yon lòt nèg pran l pou l ap fè l sa devan l. Sa, èske w, sa se yon sikatris l ap ye. Misye rive yon kote l kriye, e m konprann li. Bagay yo rèd Ayiti, bagay yo dejenere. E genlè bandi yo pèdi fren, pa gen moun ki ka frennen yo. Paske nèg yo ap vale tèren. Pou moman la, nèg yo pran Ayiti la, a nenpòt 80 pousan, Ayiti se bandi ki fè lalwa ladan. Pou m pa di l 100 pousan. Paske bagay la pa ka konsa, mesye. W ap wè nèg yo pran plezi yo, tire kout bal. Ay gè ap fè la. Bon, èske nèg sa yo e bon sans yo pa genyen pou yo konnen yo ka mouri nan sa y ap fè a? Ade. atè a n ye, n ka pran kout bal mesye. Sa sa ap itil nou? Gade, ti machann oblije ap fèmen machandiz, ti machann oblije ap kache. Se grav. Bagay yo rèd, bagay yo di, bagay yo mangonmen. Mèsi pou ou menm ki te rive nan fen videyo sa. Nou di w mèsi pou abòne w ba nou an. Nou ret kwè w ap fè l, paske w se bon moun. Si w pa konn kòman yo fè l, w ap wè klòch lan, aktive l sou tout pou ede chèn sa grandi. Mèsi, e n ap wè entènot nan yon lòt videyo. A la pwochèn!